Èske ou toujou gen pwoblèm lè w al kay doktè pou w kapab kominike avèk doktè an, pou w eksplike li kisa w santi? Èske w toujou bezwen yon moun pou tradui pou ou? Jodi an la, m pote yon videyo ban nou k ap vrèman itil nou. Salut tout moun, byenveni sou chèn YouTube mwen an ki se Learn Good English with Mario. Hello everybody, welcome to my YouTube channel, Learn Good English with Mario. Today we are going to discuss a very important topic. Jodi an la, nou pral diskite yon sijè ki trè enpòtan. Èske nou prè? Anpil moun, lè yo al kay doktè, yo souvan bezwen yon moun ki pou tradui pou yo, pou eksplike doktè an kisa ke yo santi, oubyen lè doktè an di yo yon bagay, pou kapab eksplike yo kisa doktè an di. Enben, jodi an la, mwen vin ede nou avèk sa. Swiv videyo an jis nan fen pou nou pa rate anyen. Epi avan tou, si se premye fwa ke nou tonbe sou chèn YouTube sa, m ap mande nou pou nou silvouplè abone avèk mwen epi pataje videyo sa avèk yon lòt pou l ka rive jwenn plis moun. San pèdi tan, ann kòmanse. Ok, ou rive ka doktè an, ou rive nan ofis lan, ou parèt devan front desk lan, you get to the front desk. Le pli souvan, sa y ap mande w se Can I help you? Can I help you? Oubyen yo ka di w Do you have an appointment? Do you have an appointment? Èske ou gen yon randevou? Lè sa w ap di Yes, I have an appointment. Yes, I have an appointment. Wi, mwen gen yon randevou. Kounye a la, yo ka mande w Can I have your ID and your insurance card? Can I have your ID and your insurance card? Èske m ka genyen idantifikasyon avèk kat asirans ou? Oubyen tou, yo kapab mande w What's your name and date of birth? Ki vle di, kijan w rele avèk dat de nesans ou? What's your name and date of birth? You all set, you may have a seat and the doctor will call you shortly. The doctor will call you shortly. Ki vle di, si yo di w sa, sa vle di ke doktè an ap rele w sou pe. Nan yon ti moman, doktè an ap rele w. Lè nurse lan vin chèche w, l ap rele w pa non w, sa w ap fè, ou prale kote nurse lan. Nurse lan gen dwa poze w yon kesyon. Are you Jack? Èske se ou menm ki Jack lan? W ap di, Yes, that's me. Yes, that's me. Oubyen Yes, it's me. Yes, it's me. Wi, se mwen menm. Le pli souvan, nurse lan kapab fè sin vito pou ou avan ke w al wè doktè an. Nurse lan gen dwa di w, pa egzanp, I need to check your weight. Fòk mwen pran pwa w. I'm going to do your vitals. I'm going to do your vitals. M pral pran sin vito w. Sèl sa ou gen pou fè, se swiv konsèy yo. Can you please get on the scale? Scale lan, se sa ke ou monte sou li an pou pran pwa, ok? Yo rele l scale. Can you get on the scale, please? Ok, kounye a la y ap pran blood pressure. Si tout bagay ok, y ap di w, ok, you said your blood pressure is good. Ki vle di, tansyon ateryèl ou bon. Your blood pressure is high. Ki vle di, tansyon wo. Si l ba, y ap di w, your blood pressure is low. Your blood pressure is low. Tansyon ba. Kounye a, lè nurse lan fin fè tout bagay pou ou, l ap di w, the doctor will be with you shortly. Ki vle di, doktè an ap vin kote w sou pe. Oubyen doktè ap vin kote w talè konsa. E lè doktè an parèt, doktè an ap di w, Hello, how are you doing today, ma'am? Oubyen how are you doing today, sir? Ki vle di, salut, kijan w santi w jodi an, mesye? Oubyen kijan w santi w jodi an, madam? I'm okay, thank you. Mwen byen, mèsi. I'm okay, thank you. What brings you here today? What brings you here today? Ki vle di, kisa k mennen w la jodi an? Poukisa w vin la jodi an? Doctor, I don't feel good. I don't feel good. I don't feel too good. Doktè, m pa santi m twò byen. M pa santi m twò byen. Kounye a, l gen dwa mande w, How do you feel? Kisa w santi? Kijan w santi w? Si se pwoblèm tansyon ke w te genyen, tansyon w te yon ti jan wo pandan jou yo, gen dwa di, My blood pressure has been high lately. My blood pressure has been high lately. Ki siyifi, tansyon mwen wo se dènye tan. My blood pressure has been high the past few days. Se dènye jou sa yo, tansyon mwen te wo. Si tansyon an te ba, olye pou w di high, w ap itilize low, opposite of high, ki se lenvès de high. Ok, high, low. Si tansyon an te ba, w ap di my blood pressure has been low. My blood pressure has been low. Tansyon mwen te ba. Oubyen si se sik ou ki te yon ti jan twò wo, w ap di my blood sugar has been high. My blood sugar has been high. Sik mwen te yon ti jan wo se dènye tan sa yo. I have a headache. Tèt mwen ap fè m mal. I don't feel well. Mwen pa santi m byen. I have a stomach ache. I have a stomach ache. Mwen gen vant fè mal. I have chest pain. La se chest ou. Chest lan ki siyifi pwatrin. Si se pwatrin ou k ap fè w mal, w ap di I have a chest pain. I have a chest pain. La se pati vant ou. I have a stomach ache. I have a stomach ache. Mwen gen vant fè mal. Head. I have a headache. I have a headache. Mwen gen tèt fè mal. Si se yon migrèn ke ou santi, la ou kapab di I have a migraine. I have a migraine. Ki vle di mwen gen yon migrèn. Tankou si w al kay dantis, I have a toothache. Sa yo se dan. I have a toothache. Si w al kay doktè zye, la ou kapab di My eyes hurt. My eyes hurt. Ou pa janm tande yo di w I have a eye ache. Ok, sa yo pa di l. Ok, I have a eye ache. Dakò, li pa fè sans. My eyes hurt. My eyes hurt. Oubyen, I am feeling pain in my eyes. Mwen santi doulè nan zye m. Si zye w ap fè dlo, w ap di My eyes are watery. My eyes are watery. Ki vle di zye m ap fè dlo. Si e zòrèy ou, my ear hurt. Si se zòrèy dwat ou, gen dwa di my right ear hurt. Oubyen I have pain in my right ear. Oubyen I feel pain in my right ear. Mwen santi doulè nan zòrèy dwat mwen. Sa ki pli apwopriye an se I feel pain. I feel, ki vle di ou santi. Men konsa tou, si w di doktè an I have pain in my right ear, doktè an ap konprann ou. Ki vle di nou pa p vin la pou nou konplike lè choz, ok? Nou vini pou nou jis senplifye bagay yo pou nou. Èske nou la? Nou la? Si mwen ale twò vit, nou kapab toujou repase videyo an pou nou rewè sa ki pase yo. I feel dizzy. I feel dizzy. Tèt mwen ap vire. Tèt mwen ap vire. I feel dizzy. I have a fever. Mwen gen lafyèv. I have high blood pressure. I have high blood pressure. Mwen gen tansyon wo. I have diabetes. I have diabetes. Mwen dyabetik. Mwen fè sik. Pa egzanp, si w alèji avèk yon medikaman, doktè an konn souvan mande w, Are you allergic to any medication? Èske w alèji a medikaman? Kounye a la, si gen yon medikaman ke w konnen w alèji avèk li, w ap di, Yes, doctor, I'm allergic to aspirin. I'm allergic to Tylenol. I'm allergic to penicillin. Ki vle di, wi doktè, mwen alèji a tèl medikaman. Doktè yo toujou mande w, on a scale of 1 to 10, how bad is the pain? Ki siyifi, sou yon echèl de 1 a 10, konbyen doulè an ye? Kijan doulè an ye? Kote ke 1, doulè an lejè, epi 10, doulè an sevè, li fò anpil. Ki vle di, si w santi doulè an anpil, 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 ou pa ka sipòte, w ap di, Doctor, it's a 10. Ki vle di, doulè an se yon 10, ki vle di se dènye nivo an. Ki vle di li fè w mal anpil. Si li yon ti jan nan mitan, li pa twò sevè, lèfini li pa twò lejè, w ap jis di, Doctor, it's a 5. It's a 5. Oubyen si li pa twò, twò, twò sevè, li yon ti jan lejè, w ap di, Doctor, it's a 2. Blood work, depi w tande blood work, se egzamen san. I need some blood work. I need an X-ray. X-ray an vle di radyografi. I'm gonna have you do a X-ray. M ap voye w al fè yon radyografi. Prescription. Prescription nan, sa, li fasil, preskripsyon. Depi w tande prescription, se preskripsyon. Medication, ok? Medication, nou konnen se medikaman. Medication. Ok, si pa egzanp medikaman w fini, ou gen dwa di, doktè, my medication is finished. Oubyen, I'm out of medication. I'm out of medication. Ki vle di, ou pa gen medikaman ankò, medikaman w lan fini. Oubyen tou, ou gen dwa di, Doctor, I need a refill for my medications. I need a refill for my medication. Si gen yon medikaman espesifik ke ou bezwen e refill pou li, si se medikaman pou tansyon an, I need a refill for my blood pressure medication. Ou gen dwa pa konn non medikaman yo, paske m konnen non medikaman yo difisil. Tansyon an se blood pressure. Doctor, I need a refill for my blood pressure medication. Si se medikaman pou sik lan, Doctor, I need a refill for my blood sugar medication. Si se medikaman pou zye an, w ap di, Doctor, I need a refill for my eyes medication. Si w gen kesyon ke w ap poze doktè an. How often do I take this? Konbyen fwa pou m pran l? Are there any side effects? Are there any side effects? Èske gen efè segondè? E lòt kesyon tou, e doktè an gen dwa poze w, What pharmacy do you use? What pharmacy do you use? Ok? Ki vle di, ki famasi ou itilize? Li poze w kesyon sa pou l konnen ki kote pou l voye medikaman ke l ap preskri w yo. Li gen dwa mande w pou adrès lan tou. Do you know the address? Do you know the address? Èske w konn adrès famasi an? Si w pa konnen l, w ap di, No, doctor, I don't. I'm sorry, I don't know the address. Mwen dezole, m pa konn adrès lan. Is the Walgreens close to my address? Se Walgreens ki pre lakay mwen an. I'll see you next month for your follow-up appointment. Ki vle di, m ap wè w lòt mwa pou randevou swivi an. I'll see you next month for your follow-up appointment. Oubyen, I'll see you next month for a follow-up. Li gen dwa jis di w sa tou senp. I'll see you next month for a follow-up. M ap wè w lòt mwa pou yon swivi. Epi, l ap di w, Ok, thank you for coming, ma'am. Thank you for coming, sir. Alright, have a good day. I'll see you next month, ok? Mèsi dèske w vini, madam. Mèsi dèske w vini, mesye. Pase yon bòn joune. M ap wè w lòt mwa. That's all I have for you guys for today. Si gen lòt bagay ke m pa mansyone, e silvouplè, ekri l nan komantè lan, epi nan pwochèn videyo an, m ap vini avèk li pou nou. Paske nou konnen domèn medikal lan, se yon domèn ki vas anpil. M pa t ap janm ka fè tout bagay yo nan yon sèl videyo. Men nou mèt kòmante anba videyo an, di m sou kisa nou ta renmen ke pou m ede nou, epi m ap vini avèk plis videyo pou nou k ap kapab ede nou nan sa ke nou bezwen an. Si nou te renmen videyo an, like, abòne, epi aktive klòch notifikasyon an, epi pataje videyo an avèk yon lòt, epi ankouraje yo pou yo pataje l avèk yon lòt. Mèsi e a la pwochèn pou yon lòt videyo.